Hi guys! Nan videyo jodi an, m vin pataje yon tretman ki trè natirèl, ki fasil, senp pou w kapab fè, ki kapab ede w pou ou menm ki genyen pwoblèm a chak fwa ke w ap pipi, ou santi pipi an vrèman ap brile w. Kit ou te fi, kit ou te gason, ebyen tretman sa, li se yon tretman ki trè pwisan, li kapab ede w. Kisa ke nou bezwen pou nou kapab fè tretman sa? Nou bezwen fèy nou rele bazil lan, ok. Bazil lan se yon fèy ou ka jwenn li nan tout sipèmakèt, li vrèman yon fèy ki trè bon ki kapab ede w. Li ranpli an antioksidan, antibakterya, anti-enflamatwa, epi li ranpli avèk vitamin ki trè trè bon pou kò nou ki kapab ede w viv lavi w an bòn sante pou kapab evite on seri de enfeksyon antre nan ou. So fèy bazil lan jan ke nap gade an la, map pran 2 branch sa yo, kote ke nou pral lave yo epi nou pral wè egzakteman kòman ke pou nou itilize l. So guys, jan ke nap gade la, fèy nou li lave, li vrèman pwòp. Asire ke nou lave yo pa fèy pou ke yo kapab vrèman netwaye. Fèy bazil lan genyen anpil anpil benefis pou kò nou ki vrèman bon ki kapab ede nou viv yon vi meyè. So fèy bazil lan si tout fwa ou se yon moun ki vrèman santi ou genyen pye w anfle. Nou konnen gen moun ki toujou gen pye yo anfle, dèfwa ou gen dwa kanpe sou li twòp, oubyen ou chita yon fason ki pa nòmal, ebyen sa ka rann ke ou genyen pye w anfle. Si tout fwa ou se yon moun ki santi pye w anfle, oubyen ponyèt ou, oubyen whatever kote ke w genyen ki anfle nan kò w lan, ebyen fèy bazil lan se yon bon tretman natirèl ki vrèman bon ki kapab ede w. Li vrèman bon pou si w genyen doulè. Li vrèman bon pou kapab ede w dezanfle kò w, li vrèman bon pou anpil anpil bagay pou kò nou. Fèy bazil lan se yon remèd natirèl ki trè trè bon ki kapab ede nou. Pa ezite ou menm ki genyen pye bwa sa bò lakay ou, pa neglije yo, paske fèy yo, yo trè enpòtan pou kapab ede nou kont de doulè. Ou menm k ap pipi jòn, ou menm ki santi lè w pipi, pipi an genyen move sant, li tou jòn, ebyen m ap di w, fèy bazil lan, te bazil, tretman sa se yon tretman ki trè trè bon ki kapab ede w kont enfeksyon irinè. Li vrèman bon l ap ede w. Mwen itilize l li ede mwen, mwen panse ke li kapab ede nou tou, se youn nan rezon ki fè mwen pataje l ansanm avèk nou. So guys, jan ke nap gade an la, nou gen yon veso sou dife nou. Sa ke nou bezwen, nou bezwen apeprè 2 vè dlo, ok? So nap mete dlo nou apeprè 2 vè dlo. Epi kòm mwen te di nou, fèy lan gentan lave deja, mwen pran l, mwen mete l nan dlo sa. Kote ke nap kite fèy lan, li vrèman bouyi pou apeprè 10 a 15 minit. Kote ke nap tounen pou nou kapab wè egzakteman kòman ke pou nou fè tretman sa konplè e kòman ke pou nou konsome l. Jan nap gade la guys, nou wè kòman ke fèy yo, yo vrèman ap bouyi. Nap kite yo vrèman bouyi pou kantite tan ke nou bezwen ki se 10 a 15 minit lan. Epi aprè sa, nap desann li. Kounye la sa ke nap fè nap koule l. Kijan wap pran te sa? Wap asire ke ou bwè l 2 fwa pa jou. Si pa egzanp ou vrèman santi ou genyen pwoblèm irinè, vajen w oubyen peni w vrèman ap brile w, oubyen ou santi ou genyen dè enflamasyon nan kò w, kote ke w anfle, ou kapab pran yon tas nan maten, yon tas nan sware avan ke ou dòmi. Ou ka pran l pandan 3 fwa nan semèn nan, sa depan de jan ke ou santi kò w. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou tap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!